rèd, dat jan l rèd. Manman! Fanm sa fò m bo sou li kanmenm. Shit. Ki fanm w ap bo sou li a? Oh. Se sou moun wi menn. Oh, ou ta vin bay kou dèyè la. Depi yon fanm rete yon kote, ou bay kou dèyè. Oh. Ah, men, oh, ah, ou tete mesye, yon fanm rete. Oh. Ba tande apa. Se bagay gou menm wi. Bagay gou menm. Oh, bèl timoun li ye, ti bèl. Bèl timoun kiyès? Se a tou lèd li menm bèl timoun. Tou lèd. Ah, e èske li blòdè? Wi blòdè m ye. Ok. Ou gen fòm figi ale lwen. Met tchanpan andeyò. Met tchanpan andeyò. Djòl li tankou kilomèt. Met tchanpan andeyò. Kaka k pral voye. Men nou te di w t ap koze avè l, koze avè l, men. Koze avè l. Oh, e pa mwen di w, nou di n ap bo sou li. N ap bo sou li. Jan mwen la, m pa menm bezwen pou se 3 pye m ale pa m ka touche dòmi. Met tchanpan andeyò. Bon, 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 sa m al ba li la. 15èm la. Kaka k pral voye. Bon, mwen se pa te konsa non men. A se twalèt. Pa gen pwoblèm. Met tchanpan andeyò. Biwo a m ap rive. Sa k pase? M ka akonpanye w? Akonpanye m pou kisa? Sa w ye la? M ka fè yon pa ansanm avè w? Oh, mwen m pa fè m sa. M alèz. W alèz pou kò w? Wi. Pa toujou vle kòmsi yon moun sou chemen toujou ap mennen w. Mennen m? Wi, k ap gide w kòmsi yon gid. M pa avèg. Met tchanpan andeyò. So, menm ke premye fwa w vin nan zòn nan menm. Menm ni kwè vrèman fè yon gwo epatman kè vrèman. Met tchanpan andeyò. Wi, so, mwen ka gade m. Si m te ka retire kè m, mete l deyò, m ka montre nou kè m ap bat pou mwen, so, se bagay ki grav menm. Jan m wè la la tou? Sa vle di jan m ye a m pa ka renmen w? M pap janm pran yon moun ki pi ba nivo pase m. Vrèman? Non. M panse menm ke se yon bèl tifi, m toujou te ka gen plis bagay ke sa toujou, men vrèman, moun m te panse a, se pa li menm vrèman. Ki moun ou te panse? Te panse a yon bèl timoun ki te gen sajès lakay li, plis bagay toujou menm. Men sèlman, se sèl bèl ou bèl sèlman, aprè pa gen anyen ankò menm. Pou tou, m vire m tounen m ba w. Ou menm tou? Lè m ap gade w vrèman menm, m pa wè w se yon moun ki ta sipoze fè yon bagay konsa menm. Sa m fè w? Pou jan w ap pale a menm, yon moun pa ta sipoze pale konsa menm. Ah, m pale. A se twalèt. Sa fè ri men. Kaka k pral voye. Hey, gen de mesye k sot kwaze m anba la, yo nève m pitit, yo nève m. Ou menm wi. Ou grangou? Ah, bon, gad sa m jwenn pou m ba ou pitit. M pa menm kwè m gen anyen nan bouch mwen. Sèl sa m te genyen. Pou kisa w kontan la? Non, non, men. Yo sot nwi m la wi men. Yo gate sanm. Ah bon sa pou yo mete w nan prizon, m pa menm gen kòb menm. Sa fè ri men. Kaka k pral voye. Men yo pitit yo de. Kounya la, ou ta pase pou kont ou, kanpe pou kont ou la, m pa wè moun avè w non mwen. Kon pa ou menm avè l sa ki pase la tou. Men, men, gade, men, men. Ou konn yon bagay? Pale pa touche. Pale pa touche. M wè moun avè w la non mwen. Ou pa wè moun avè m, pale pa touche. Depi w touche l w ap touche m tou. M pa vin goumen la. E sèksi sa mwen, sèksi sa ba yo, nou renmen sèksi sa fè kaka men. Ou renmen m pa renmen w. Paske lè m ap byen gade w. Se sou moun li menm. Non men. Kaka k pral voye. Nou pa nan kanaval, nou pa, Madi boy, nou pa nan kanaval w ap fè l bèl. Ale kola. A se twalèt. Nèg gen isi.